Mèsi. Se pa sou machin mwen yo tire, se sou mwen menm pèsonèlman. Mwen te nan rue du Centre, anfas Le Nouvelliste. Kote m konn abite aktyèlman, se klimatizè machin mwen. Tripotay lakay. Epi pandan ke mwen chita anndan, epi li ta pral 4 è, epi m fè yo pran kiskeya pou mwen, epi pou mwen tande, m gade mwen tande kiskeya chak 4 è. Epi m gade mwen wè 2 nèg ame avèk gwo zam manch long, epi gen youn ki pati konsa ap tire. Ensidonk, mwen m itilize taktik militè ke m genyen, m desann li, m lage 9 katouch sou li. 9 katouch 45. Po, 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 po! Misye kilbite m, po, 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 po! Li kouri. Paske dife nan kò li. Li kouri, youn pran li, yo kouri eskòte li, l al mouri nan raje, m pa konnen. Donk, epi tout moun nan katye a te solidè avè mwen, m ap pwofite okazyon sa pou m remèsye yo tout. Epi, mwen te oblije kite machin nan, epi yo gentan, yo menm, ant yo menm yo rele lapolis, DDO gentan debake, epi yo pran mwen, e yo al nan DDO avè mwen. Men m remèsye kòmandan DDO a ki byen resevwa mwen, e yo rele kòmandan an chèf lapolis la, mesye, kòmandan chèf polis la, ensidonk, epi apre sa, yo vin mennen m lakay mwen. Donk, nètès taktik militè ke mwen menm te genyen, e jodi a, koulye a yo t ap pale de defen. Donk, e m remèsye nou pou ti entèvyou a, pou tout moun konnen. Twòp vakabon, jan m konn ap di l la, anndan peyi a. E si yo te pran dè mezi drastik avè yo, peyi a ta libere. Paske tout Ayisyen aktyèlman, se nan prizon yo ye. Yo nan yon prizon a syèl ouvè. Pa gen, e jisteman, se de sa nou t ap pale nan garaj. Donk, e kòmandan Elbé byen pale avè m tou, e kòmandan chèf lapolis la, m remèsye l tou. Donk, se ensi ke bagay la fini. Kot machin nan, Mèt Jòj? Bon, machin nan, mekanisyen an pran l al yon kote avè li, paske yo te di m pa deplase nan machin nan. Mekanisyen an deplase avè li, m pa konn kote l al mete li. M sot pale avè l talè a, li di demen l ap fè yon jan pou l fè m genyen l. Men m pa kwè machin nan touche, amwenske se sa k te deyò yo tire sou machin nan. Alò, kite m di w tou, te gen yon zoreken blan ki te vin vire an rekonesans l ale e tousuit apre, yon Toyota doub kabin nwa, san plak! Epi debake, epi sa w tande a la, se kout zam ki t ap marye. Ke e Mèt Jòj, ki entèpretasyon w de atak sa a? Ou kwè se yon atak ki fè pati de ensekirite jeneralize t gen la oubyen se ou menm yo te sible menm? Bon, moun nan katye yo, pou yo menm, yo di se yon kout dwèt. Se yon kout dwèt, mwen menm m pa konnen m annafè avèk ki ke se swa. E m pa dwe, m pa achte kredi. Donk, m toujou fè respè m. Bon, nòmalman, e tout moun p ap janm renmen w, paske si tout, si yo pa t renmen Jezikri, m pa kwè mwen yo pral renmen. Ensi donk, mwen m panse ke, bon, je suis un homme politique, donk li kapab politik tou.